Jodi a, petèt se premye fwa oubyen dezyèm fwa nou tonbe sou chanèl sa, Ansanm Nwa sou Blan. Nou vrèman kontan nou la avèk nou. E n ap di tout moun mèsi ki te kòmante, ki te ban nou bèl kòmantè. Sa te fè nou kontan lè n ap li yo. Sa ban nou yon ankourajman pou nou kontinye fè sa n ap fè yo. E nan menm kòmantè sa yo, gen anpil moun ki t ap poze nou kesyon, yo ta vle konnen kòman koup sa a te fè vin rankontre. E se bagay sa a nou pote ba ou, nwa sou blan. Wi. Men videyo anpil nan nou t ap mande. Jodi a n ap pale de istwa nou, jan mwen ak Jimmy te fè vin fè konesans e te vin renmen. E konnen nou pa ka pale tout bagay nèt pou istwa sa, paske videyo sa t ap twò long. Men n ap just eseye pale sa k pi enpòtan. Men sa se yon bagay nou renmen pale, so nou kontan jodi a. Ebyen, n ap tou kòmanse. M panse istwa sa kòmanse avèk yon desizyon ou te pran. Ya, paske m ap sonje 2011, 2013, m te gen yon boulanje lakay manman m, e m te kòmanse travay twò di nan boulanje a. Sa te kòmanse dekouraje m. E nan fen 2012, mwen bay vag avèk boulanje a, mwen achte yon moto. E avèk moto a, mwen kòmanse fè taksi, men m te konn plis fè abòdman avèk paran ki gen elèv lekòl. Sa te travay mwen, sa te misyon m tout 2013, 2014, 2015. Mwen te renmen travay sa a mwen t ap fè a. Ya. Ebyen, se desizyon pou l achte yon moto ki te fè nou kontre. Yep. Yep. Paske si nou avanse nan janvye 2015, sa se yon moman mwen te deside vin lwe yon apatman. M te gentan gen tan pandan m ap antre soti Ayiti, men m pa t janm gen apatman pa m. Men m tou deside fè sa nan janvye 2015. E moman sa m te nan otèl ki nan Dèlma, m te bezwen yon chofè pou mennen m pou m al lwe apatman sa nan Laplèn. E m te gen yon zanmi m nan otèl la ki di, "Oh, mwen konnen yon bon chofè." Ebyen m di, "Ou mèt rele l." Ebyen se konsa Jimmy te vin chèche m pou li mennen m avèk kèk zanmi m pou al lwe apatman. Jou sa a, lè mwen te rive nan otèl la, mezanmi, se te premye fwa m te wè yon bèl fanm konsa. Ya, mwen konn abitye wè bèl fi sa yo, men se lè m ap gade televizyon, e nan ti fim kolèj yo, e paske yo toujou chwazi bèl aktris ki pou fè fim sa yo, men jou sa a, m ap gade l fas a fas, bèl, jèn, anpil fòs. Anpil fòs. Ya, lè w jèn, lè w jèn, se kòmsi tout bagay sa yo parèt. Men, m te just fè silans, paske se travay mwen te vin travay, m rete nan mwen menm. Men pou mwen menm, m ka sonje, premye bagay ki vin nan tèt mwen lè m te wè Jimmy se, anmwey, gason sa pral renmen m. Paske m te wè l kout, e m pa konn sa k pase. Chak fwa m wè yon gason kout, menm ke li Etazini, Ayiti, yo toujou renmen m, paske mwen menm, m toujou konn pi kout pase yo. E lè yo wè yon fi ki pi kout pase yo, di, "Ban m al pran fi sa." Ebyen, se sa m te gen nan tèt mwen lè m te wè Jimmy. E tou, li te fè m yon sin konsa, paske te gen nou kèk ki t ap prale, e li te bezwen m vin chita sou moto pa l. M di, "Anmwey, gason sa pral renmen m." E m te just, m te santi m yon ti jan anmède, paske m te gentan jwenn twòp gason k ap rele m nan lari a, k ap di m pawòl, k ap eseye koze avè m. Yo konn menm fè, lòt chofè konn menm fè aksidan avè m, paske yo ap pale avè m. E yo pa gade sa yo ap fè. Sa just, e se sa k nan tèt mwen, m te just, ah! Sa pral raz pou mwen. E jou sa, nou te fè prèske tout jounen an nan lari, paske lòt moto a te vin pran pàn, e nou pase anpil tan nan kay kote li te ale a. E apre sa, m panse nan menm mwa a, mwen kontinye ap kondwi pou li paske. Men m sonje nan jou sa, m te vrèman sezi paske li pa t jan mwen te panse. Paske li pa t eseye koze avè m. Li pa t menm twò sou pale avè m, li just konn di saj. E li just focus sou sa l ap fè. Se mwen menm ki t ap poze l kesyon paske m te renmen sa, m te renmen jan li pa t sou pale avè m, kounye a se mwen menm k ap pale avè l. E m te just kontan, e m sonje m te di sa nan yon lòt videyo, videyo pou fèt papa. M te di jan m te apresye jan Jimmy konn di, paske li te fè m sonje papa m, jan papa m, like, li fè m santi m safe pandan l ap kondi m. E se konsa m te santi. E m sonje nan menm jou sa, moun ki te di, oh, Jimmy, ou mèt vin konsi pou blan sa, li te di, ou mèt mande blan sa chè wi. Ou mèt mande nenpòt kòb ou vle. Mwen menm m pa t konn sa paske lè sa, mwen pa t ap konnen si li t ap mande m chè. Li te ka mande m nenpòt pri, m t ap oblije ba li. Men, jou sa li te mande m yon pri nòmal, e depi jou sa, li just, li fonksyone nòmal avè m. Li pa fonksyone tankou yon moun k ap eseye pwofite. Ya, bon, m kapab di, se konsa nou te kòmanse rankontre, e nan menm mwa, 2 mwa, li vin kòmanse rele m plis pou nou sòti, e nou kòmanse ale lwen, andeyò kapital la, kèk kote nou te kòmanse ale, nou te konn ale Oranje, Sodo, e Okay, e anpil zòn. Anpil zòn nou te konn ale. Ya, epi li te menm envite m nan legliz li. Lè m te rive nan legliz li, Calvary Chapelle, Dèlma 75, mwen te jwenn yon levanjil ki te tèlman lejè ke m potko konn jwenn levanjil sa yo, paske nou konnen legliz mwen yo te toujou mete yon chay sou do moun yo, fòse moun bay kòb, e lè m te rive nan legliz sa li pa t konsa, e li te sèvis la te kout, m te tou chwazi rete nan legliz sa. Sa te vin fè nou te vin wè. Pi souvan. Pi souvan, paske jou dimanch sa yo, pi souvan, lè m al depoze l lakay li, e m konn rete pase yon ti tan avèk li. E nan ti tan sa yo, nou tou ap fè ti pale. Wi. E m te vrèman kòmanse fè l konfyans, paske nou te konn rive nan moman, se kòmsi li te oblije prete m kòb, paske m pa t konn soti avèk ase kòb pou kèk bagay. E sa te just fè m renmen l tou. Apre sa, m sonje mwen te ale nan yon fèt, m te vle sipòte yon moun, men lè m rive nan fèt la, m wè anpil moun ap bwè anpil alkòl, m santi m alalèz, men m pa vle ale pou moun nan pa fache. Ya, se fèt menm moun sa ki te rele nou. Wi. Ki te rele m pou. Kounye a, m oblije rete, e chans pou mwen, Jimmy pa ale kite m, li just rete avè m paske li wè m alalèz. Se kòmsi tout bagay sa yo just te fè m fè l konfyans e te renmen l kòm yon chofè. E sa k te fè m vrèman kontan paske li pa janm eseye koze avè m on jou. Li just rete nan kad travay la, li just pwofesyonèl. Ya, ya. E sa se rankont nou sa. Men sa k pral kòmanse rapwoche nou de zanmi, se pandan m konn depoze l lakay li e pafwa e li konn rele m si pou m vin lakay li pou nou vin jwe. M te kòmanse aprann li jwèt ayisyen yo, domino, jwe mab, jwe kat, epi li menm l ap aprann mwen jwèt ameriken yo. Epi pandan n ap jwe konsa, jwe boul tou, pandan n ap jwe nou konn ap esplike, youn ap esplike lòt istwa. Men ou konnen lè de moun kòmanse zanmi, moun pa vle di moun sekrè. Y ap pale men sekrè a, m p ap di w. Men se li menm ki te kòmanse di m sekrè. Sekrè nan fanmi l, sekrè nan lavi l. E lè l ap di m sekrè ke l pa t sipoze di m, m di, o o, e pa l ap di m sekrè fon sa yo? Epi mwen tou deklannche sekrè pa m yo. Bon sekrè, move sekrè, m lage tout nan kòlèt li. Epi, m pa konnen kòman l te pran sekrè sa yo, men kanmenm, sekrè sa yo te vin kòmanse konekte nou. Sekrè sa yo te vin kòmanse mennen nou nan zanmi. Yeah, nou te kòmanse, like, vin bon, bon, bon zanmi. Wi. M panse, nou te pase 1 an edmi konsa kòm bon zanmi. Lè m di bon zanmi, se kòmsi, e m ka di sa jis kounya, menm moman sa, li te konn tout bagay de mwen. E m te konnen tout bagay de li tou. Se kòmsi, e ou konnen lè ou fin marye, ou sipoze dekouvri yon pakèt bagay. Non, depi nou marye, nou pa dekouvri. Wi, ou ka dekouvri kèk ti defo oubyen bagay sa yo, men tout bagay enpòtan nou te gentan konnen yo. Chak 5 an, yon moun chanje. Wi. Wi, men nou pase 1 an edmi konsa, nou te vrèman, vrèman pre. E m ka di, li te vin youn nan pi bon zanmi m. E, ok. Pandan mwen te ap kòmanse travay avèk Courtney, kòmanse rekonèt, kòmanse vin zanmi, se pa kòmsi m pa t renmen l. Mwen te renmen l, men mwen te enpeche sa devlope nan mwen menm. Paske rezon an, lè m rive mwen wè l bèl sesi sela, mwen gade li pa t egal avè m. Mwen te gade l pi wo pase m. Paske nou konnen gason, depi w pral pran yon fi, fòk ou pran yon fi ke ou kapab mennen. Men, m di, lè m te wè l, m di, en en, Jimmy, nope, la pa la ou, rete nan ou menm. Djaz sa a, ou p ap kapab, ou p ap kapab, ou p ap kapab. Epi, sa se premye bagay. Dezyèm bagay ankò, m ap travay avèk li, mwen sipoze rete nan kad travay mwen. m pa t wè mwen menm k ap travay avèk yon moun pou m al koze avè l. M te vle rete nan kad travay mwen, sa se dezyèm bagay ki pa t fè m eseye, ki pa t devlope lanmou sa mwen te gen lakay mwen pou li. Men pou mwen menm, mwen pa t santi anyen pou Jimmy konsa, m te just wè l kòm yon bon zanmi, kòm youn nan pi bon zanmi m yo. Mwen pa t enterese nan li konsa ditou. E se sa m te panse. Men, sa ki pral vin chanje tout bagay, se nan avril 2016, lè yon zanmi m sot Etazini pou vin pase, m panse 2 semèn avè m, ki rele Rachel. E lè Rachel vini, se zen ki pral pete. Paske lè Rachel vini, ou konnen li pa konn pale bon kreyòl, men l ap di, mwen sa wi, mwen nou wi, m byen konprann, m byen konprann sa k ap pase la. Li just ap eksplike yon jan tankou li wè mwen menm Jimmy nou di nou zanmi, poutan Se pa sa l ap gade. Wi, li di, m wè ou renmen Jimmy e Jimmy renmen w. Nou just pa vle admèt. Nou pa vle admèt ke ou renmen l e li renmen w. E nou just vle rete zanmi. E li tèlman anmède m pou bagay sa, pou 2 semèn li te la. Anmède m, gwo anmède m, li ap di, oh, mwen renmen Jimmy, li renmen m. Men m toujou ap reponn li, no, Jimmy vrèman yon bon zanmi pou mwen. Li tankou frè m. E tout moman sa yo, m pa konnen se Rachel ap anmède w konsa. Wi. M pa t konn anyen. Wi, e li anmède m jiska Jimmy mennen l nan ayewopò a pou li tounen Etazini. Wi, e sa m sonje, pandan mwen mennen l nan èpòt la, paske li pa t konn pale kreyòl, men kanmenm, se yon fanm ki entèlijan, li te gentan aprann yon ti kreyòl tou zwit. Epi l ap di m, Jimmy, mwen konprann, mwen konprann tout bagay. M ap ekri w. Se dènye pawòl m te jwenn. Men m pa t ka konprann de kisa l ap pale avè m. Ya. Ya, ebyen, lè Rachel fin tounen Etazini, m te vin gen yon bèl ide ki monte nan tèt mwen. E m te di tèt mwen, mwen pral vin fè yon bèl blag avèk Rachel. E m tou pale sa avèk Jimmy. M di. Wi, se lè sa a ou kòmanse rakontre m, e di m tout bagay Rachel te konn ap di w nan moman li te Ayiti yo. Wi, paske Jimmy pa t konnen sa. M pa t konnen. E m di l tout bagay, m di, wè, wè jan Rachel anmède m, nou pral fè yon blag avè l, yon bèl blag avè l. N ap byen prepare nou, nou pral di Rachel, lè Rachel fin ale, nou reyalize sa li t ap di se vre. Mwen damou Jimmy, e Jimmy renmen m tou. E lè nou reyalize sa, nou just tonbe bo, bagay sa yo. E se sa nou te fè. Nou te voye yon bèl mesaj vokal pou li. Ou sonje sa? Wi. Nou te byen prepare sa. Wi. Nou te eksite, bèl bagay. Se kòmsi nou te fè yon prank. Yon prank. Wi, ebyen, nou fè blag la, li byen pase, Rachel kwè nou, apre sa n ap eksplike l se pa vre, li fin fache. Ya. Just bèl bagay. Yep, yep. Nou te vrèman ri. On bagay yon moun te vle, epi nou fè yon prank avè l, apre sa pou n di se pa vre, sa te fè l fache. Wi. Ebyen, sa k te pase, se Jimmy tounen lakay li, e se nan moman sa, mwen reyalize se yon verite pou mwen. Mwen te renmen Jimmy. E lè mwen vin konprann sa de tèt mwen, se kòmsi li te tankou yon bonm ki eklate anndan m. Anmwey. Paske, pou tèlman mwen pa t konn bagay sa. M pa konnen si sa konn rive nou, nou pa konnen yon bagay de tèt nou. Sa se yon bagay, se kòmsi mwen te kòmanse vin renmen Jimmy jou an jou pandan nou te zanmi, men m pa t janm konn sa. M just pa ka konprann sa. Kounye a lè sa rive m, se pa kòmsi m te kontan non. Se kòmsi sa te pi move nouvèl yon moun te kapab di m. Paske m te gentan wè Jimmy pa renmen m, paske li toujou reponn, oh, Courtney tankou sè m, li gentan wè m kòm yon zanmi l. E sa k pi mal, nou te tèlman pre nan amitye nou, se kòmsi, nan angle nou rele sa wingman. Se kòmsi lè de zanmi, youn vle al koze avèk yon moun, e zanmi l ede l fè sa. Nan sans tankou lè mwen ak Courtney konn soti, tankou n al gade match, ti sourit, egzanp Courtney konn gen anpil fi, epi Courtney ap di m, Jimmy, moutre m fi ou renmen nan tout fi sa yo. Moutre m. Epi m konn ap di Courtney konsa, si w al koze avè yo pou mwen, y ap pi vit reponn mwen. Paske y ap wè se yon blan k ap koze avèk pou mwen. Nou konn fè tout bagay sa yo. E de menm pou mwen menm tou, li konn wè yon kèk gason, l ap di, Jimmy, mwen renmen stil gason sa wi. Sa vle di, nou pa t gen anyen nou pa t pale. Wi. Men nou te plis fè bagay sa yo kòm yon blag. Men kanmenm, m te wè tout stil fi Jimmy te renmen. E m te, lè m ap gade stil fi sa yo, m wè yo pa nan stil mwen. Se kòmsi, ou konnen fi ayisyen yo gen bèl fòm. Ok? E m p ap di m pa gen bèl fòm, men m pa gen fòm sa yo. Se kòmsi, m di, wow, Jimmy p ap renmen m. E gen pafwa, lè m gen zanmi etranje ki vini, m wè li renmen cheve ki jòn yo. Li, se kòmsi tout fi li di, oh wow, li vrèman bèl. M di tèt mwen, wow, m pa menm nan stil fi li renmen, li renmen. Ebyen, sa te vin vrèman mal pou mwen, paske mwen se yon moun, mwen pa t janm gen mennaj anvan Jimmy. Wi, m te konn petèt pafwa soti avèk yon gason, oubyen kòmanse vin zanmi avèk yon gason ki te vle renmen avè m, men m te toujou pè renmen avèk yon moun, e m just pa t janm fè sa. Se kòmsi w te jèn. M te jèn e m te vle, se kòmsi m pa t ap pran nenpòt gason. M te vle serye nan yon relasyon, e se sa k fè m pa t janm renmen avèk yon moun. E se kòmsi, lè m vin reyalize mwen renmen Jimmy, se pa kòmsi m just, oh, mwen renmen l, m vle renmen avè l. Se, mwen tèlman renmen gason sa, mwen vle marye avè l kounya. Se konsa, se kòmsi, li just eklate tankou yon bonm, m bezwen marye avè l. E se kòmsi, pi move bagay m te ka aprann. Paske lè m te vin aprann sa, m tèlman vin mens. M pa ka manje, mwen pa ka dòmi. M te vin vrèman mens nan moman sa. Pou nenpòt 2 mwa. Ya, m te wè tout bagay sa yo. E m te wè, e m te kontinye wè Jimmy prèske chak jou, paske li, se li menm ki t ap kondwi m pou m al fè ministè, bagay sa yo. Sa te vrèman, vrèman mal pou mwen. Ya. Men, nan menm semèn sa, Rachel vin rele m kounya. Men se a, m pa konnen si se blag la ki fè Rachel vin sonje ke li te di li t ap rele m nan èpòt la. Kounya li vin, li pa rele m, li te ekri m. Paske m te itilize Google nan telefòn frè m nan. Rachel ap di m, poukisa mwen pa eseye koze avèk Courtney? Paske mwen wè nou de a tankou de moun ki renmen lòt, poukisa m pa fè sa? Men lè sa a, Rachel tou vin kase chèn, chèn sa m te gen nan tèt mwen, ki te fè m wè Courtney te pi wo pase m. E lè Rachel di m sa, mwen wè Rachel se yon Amerikèn, mwen wè Rachel se bon zanmi Courtney, e l ap di m sa, mwen te vin gen yon lòt bagay ki rantre nan mwen menm. Epi mwen di konsa, o, enben sa m te panse a kapab fèt. Si Rachel kapab di m sa. Epi, m te vrèman fou nan moman an. M pale avèk Fefe, m ap esplike Fefe tout bagay. Epi, nan menm semèn nan, m kòmanse ap chanje stil mwen. M kòmanse ap chanje rad. Paske ou konnen, lè w ap fè taksi moto, ou abiye pou fè, pou kondwi nan lari a. M pa t sou koz a Courtney, m pa t abiye pou m pran atansyon l. Epi lè Rachel vin di m bagay sa yo, m kòmanse ap abiye yon lòt jan, m kòmanse ap pase plis tan avè l, m kòmanse ap rele li. Se kòmsi m kòmanse ap chèche l kounya, men mwen toujou pè. E m te toujou gen nan tèt mwen Jimmy pa renmen m. Ya. Epi, e, se lè sa a, mwen achte yon nouvo moto tou nèf. E mwen di Courtney, si w pa fè kèk bagay lakay ou a, ann jis ale. Nou konn ale tèlman lwen, nou konn prèske rive zòn ou kite apre Akayè, apre Monri. Senmak. Ya, nou konn rive Senmak, n ap kondwi moto, moto m konn vin plat, se nou de a k ap pouse l, lapli ap mouye nou. Bèl mouye. Ya. Men, tout soti sa yo kounye a, mwen kòmanse ap wè si m te kapab wè kòman pou m koze avè l. Men m toujou pè! Menm ke Rachel te vin di m sa. Wi. M toujou pè. Ebyen, sa k te rive apre sa, te gen yon jou, Jimmy te vin lakay mwen, m te gen yon lòt zanmi m ki te sot Etazini ki te vini, e li te bezwen vin dòmi lakay la paske nou t ap leve vrèman bonè pou ede yon moun ki te fenk akouche. E pandan tout moun te al dòmi, paske te gen kèk moun nan kay la tou, nou te kòmanse pale nan kizin nan. E li te vrèman ta. E se kòmsi n ap fè yon konvèsasyon ki te vrèman fon e n ap pale de kote nou wè tèt nou nan 5 an. E lè mwen te reponn, mwen t ap eksplike l, oh, m panse lè sa a mwen te vize pou mwen al viv Sodo, m te vle fè yon lekòl, bagay sa yo. E lè m te mande Jimmy sa like, kisa li te wè pou tèt li nan 5 an, li te reponn, li di, ebyen, kote ou ye, se la m ap ye tou. E lè li reponn mwen konsa, m just, m sezi, m pa ka konprann, m pa ka konprann kisa li vle di egzakteman. E kounye a, m pa ka sonje kòman konvèsasyon sa te fini, men pa t gen anyen ki pale. E apre sa, Jimmy al benyen, e m ap ranje kabann pa m pou li, paske m t ap dòmi avèk nan moman, yon zanmi fi. Nan moman sa, m reponn kesyon sa a de volè. M reponn kesyon sa a nan sans, mwen vle marye avè l nan 5 an, e si l ta vin fache, m t ap tou di, ebyen, kòm se chofè w mwen ye, nan 5 an, si w ap tèl kote, m ap toujou chofè w nan 5 an. M te reponn kesyon a de volè. Gade yon gason k ap fè koken. Pè, pè, lè w pè, sa twò mal. Ebyen, mwen menm, m just pa t ka konprann. Paske mwen menm m pè tou, paske nou tèlman bon zanmi, pa gen youn ki vle kraze amitye a. Non, paske m te, Sa te presye pou nou. Nan tèt mwen, si m di Courtney mwen renmen l, e Courtney pa renmen m, m te gentan konnen amitye a kraze. Wi. Se sa m te pè, m te pè pèdi bon zanmi sa. Wi. Ebyen, se konsa Jimmy al benyen, m ap ranje kabann nan pou li, e apre sa li soti pou li al monte, m di, men kabann nan pou ou dòmi, e li di, vin fè yon ti chita. Ya, m sonje lè sa, mwen di, Courtney, poko desann, vin fè yon ti chita bò kabann nan. E vwa l yon ti jan. Ya. Se kòmsi vwa l diferan, se kòmsi li anvi toufe. Ya. Moman sa a, se pa yon bagay mwen te planifye. Men m pa konnen ki sa k te fè sa fèt. Epi, m kòmanse, m pa ka sonje ki sa m te di Courtney nan moman sa a. Men m sonje te gen yon konvèzasyon ki te vini. M pa ka sonje. E m ap sonje nan konvèzasyon an, swa ou te poze m, w ap poze m kèk kesyon toujou. Kontinye poze kesyon. Se kòmsi m te sou jwèt moman sa. E mwen te mande w, paske li, chak fwa m gen yon zanmi m ki antre nan Ayiti, li toujou fè jwèt ti mennaj avèk yo. E m te mande l, poukisa ou pa janm ban m yon ti mennaj? Poukisa ou sèlman fè sa pou lòt moun? Ya, epi se nan menm moman an, mwen vin di Courtney, m pa janm fè jwèt sa avè w, se paske mwen renmen w. Wi, li di, Epi m te reziyen m. M tèlman renmen w. Men jan li te di sa, se kòmsi li t ap toufe, li pa t ka respire. Ya, ya. M te reziyen m, m jis lage bagay la. Ebyen. Ya, epi, se menm kote sa, Courtney tou vin di m, Jimmy, poukisa ou pa t di m sa? Wi, kounye a n ap pale de mwa ki sot pase yo, tout sa k te rive nou, jan m t ap soufri, bagay sa yo. Wow. Poukisa ou pa t di m, ou pa wè jan m mens? Ou pa wè, se manje m pa ka manje. Mezanmi. Epi mwen menm m ap di non, m pa, m te pè pèdi zanmi m. M pa t kapab di w sa. M pa, men, sa te twò bèl. Pandan n ap enjoy de moun ki fenk vin renmen, epi n ap, se kòmsi n ap fè yon ti diskite. Poukisa? Poukisa ou pa t fè m sin? Paske m pa t janm fè Courtney. Courtney di, poukisa ou pa t fè m okenn sin? M di, non, m pa t kapab fè w anyen. Paske mwen vle rete nan kad travay mwen e m pa vle pèdi zanmi m. Wi. Men si Jimmy, men si se pa t pou Jimmy ki di m sa, nou pa t ap renmen. Paske m pa t ap janm di l sa. Wi, m kwè sa. M t ap twò pè. E mwen toujou vle se gason an pou di m sa avan. Wi, ebyen se konsa nou te renmen. Ya, epi, men bon, malgre pandan n te renmen, m te vrèman gade m sal. Paske Courtney m te toujou gade l tankou yon zanj. Lè li te zanmi avè m, li te trete m byen. M pa t janm jwenn tretman sa a. E m konnen sa a kapab difisil pou yon Ayisyen wè, men si yon moun byen avèk yon etranje, l ap wè sa m ap di a. Kòman etranje yo trete moun byen. E Courtney te vrèman trete m, sitou li se yon bon kretyen. E mwen te levanjil, men m pa t vle pran angajman m. M pa t vle pran sa. M te gade m tèlman sal pou li, epi m panse se nan menm moman sa yo, e nan legliz mwen, mwen batize, m mete m vrèman pwòp. E m ap sonje nan jou m te batize yo, se kòmsi pandan m ap soti anba dlo a, se kòmsi se yon blouz ki te just soti sou mwen, e m kite tout salte yo anba dlo a. E lè sa a, m di nan kè m, yes, m santi m prè pou levanjil la, e m santi m prè pou fi sa a. Ya, m sonje moman sa a. Wi. Ebyen, nan menm semèn lè nou te renmen, nou te tou kòmanse sere yon ti kòb. Pou nou marye. Paske nou te gentan konnen nou vle marye. Paske nou te gentan konnen tout bagay. tout bagay enpòtan pou de lòt moun nan. Wi. E m panse, si m sonje, nou te chak kòmanse sere 250 goud chak semèn. Chak semèn pou nou marye. Epi, Men, nan moman an, nan moman m te vin di Courtney mwen renmen l lan, te gen moun, m pa konnen si w di sa deja, te gen yon moun ki te vin lakay ou. De moun oubyen twa moun? Bri ansanm avèk. Non, Bri. Te gen kèk lòt moun nan kay lan. Wi. Epi m kwè nan demen, si Dye vle, nou ta pral avèk yo nan plaj Kokoye. Ah wi, sa se, well now, m konn kote ou prale avèk sa. Wi. So, men sa k pase. Premye fwa Jimmy bo m, sa te twò mal pou mwen. Se kòmsi li tèlman bo m avèk yon pasyon, se kòmsi m ap nwaye nan bouch li. M te grangou. E sa te twò mal. E m te bo yon lòt gason yon sèl fwa nan vi m. E bo sa te mal menm jan. Se kòmsi li te pase konsa pou mwen tou. Kounye a m ap pase nan tèt mwen, anmwe, èske m just pa renmen bo? Èske sa se just lavi m? M just wè, gade jan yon gason mwen vle marye avè l e mwen pa ka enjoy bagay sa. Kounye a sa mal pase e chans pou mwen, nou te gentan vrèman alèz, m te ka tou di l sa, m tou kominike sa avè l, m di l, yo, se pa konsa m vle ou bo m. M pa konn kòman pou bo w, men m konnen kòman mwen vle ou bo m. Kounye a m eksplike l jan m te vle sa. E lè nou te prale nan yon plaj nan zòn Tigwav avèk kèk zanmi nou, moto a te vin an pàn paske se lavi an Ayiti, se kawotchou an pàn, bagay sa yo. E nou pa t ka rive, nou te dòmi kay yon zanmi Jimmy nan Tigwav avèk kèk moun. E nan yon bèl sware, te gen anpil etwal nan syèl la. Sou do kay la n te moute. Aha. E nou t ap just gade yo, e se lè sa Jimmy bo m ankò, e sa te twò bon, paske li te just dousman, li te kout, e lè sa m te ri! Wi, se kòmsi se yon dwòg Courtney te pran. Paske nou pa ka konprann jan mwen te soulaje, paske m reyalize bagay sa bon vre! M pa bezwen pè, mwen ka, m ap renmen fè sa avèk Jimmy, m ap renmen bo avè l, bagay sa yo. Ebyen, se konsa, nou renmen pou 7 mwa, e Jimmy deside. Ya, pwopoze. Paske fò m wè ki kote m ye. Epi m panse, e te gen yon menm zanmi sa. Kiyès ki te vini nou? Rachel? Bri. Bri. Bri ankò vini, e n al Sodo avèk li. Pou nou, m bliye kisa nou t al fè Sodo. Men m te prepare pou mwen pwopoze li, pwopoze l nan Sodo. Non, ou pa t prepare sa. Ou te prepare premye fwa nan Kenscoff. Wi, wi. Premye fwa m te prepare nan Kenscoff, men sa k vin rive, ou malad. Wi, m te malad. M pa t ka ale. Wi. Li ale avèk zanmi m. Wi, m te ale avèk Bri. Lè sa a, m pase yon ti tan avèk Bri, jis pale, blablabla. Apre sa, n ale Sodo. Epi, mwen te planifye sa ankò pou m fè l nan So Sodo a. M konnen anpil moun ap konnen So Sodo a. Bèl kote. Jou sa a, li malad. E so sa pa sèlman Non, mwen pou bagay voodoo, ok? Se Bondye ki kreye so a. Ayisyen gade tout bagay pou dyab. Petèt ke kapab gen kèk moun ki di, oh, nou prale nan so a, sa se bagay voodoo, men m pa bezwen pè sa, paske m se yon kretyen. Ok, ban m di w ti istwa, ban m di w ti istwa byen vit. Pandan n al kay Alo, gen yon kote tout moun te pè ale. Moun vrèman pè ale nan zòn sa, paske yo di zòn sa se zòn dyab, pou l pa al la. M di Courtney, ann al la, paske p ap gen moun ki vini, ann al nan zòn dyòb la. Nan zòn dyab la. Epi mwen avè l n ale, nou chita, nou pale, pa t gen okenn moun ki te vin anmède n, paske nan zòn kote n t ale a, moun te renmen pale avè n anpil. Se yon ti il nan Kayalo. Bagay sa, tout ti kote moun di sa se pou dyab. Brèf, sa fini. Epi, nan jou m te deside pwopoze l nan so a, mwen malad. Sa pa ka fèt. Apre sa, e jou, m panse nou t al fè yon semèn, swa 3 jou Sodo, epi jou ap avanse sou nou pou nou retounen Pòtoprens. Epi se lè sa a, mwen reziyen mwen, mwen pwopoze l yon kote. Te tankou yon mòn. Men chans pou li, li pa t reyalize kote nou te ale, se yon kote nou te toujou pase sou moto pandan nou t ap prale Sodo, li te toujou vle kanpe pou m al mache ladan l. E li pa t konn sa. Non. M te menm di yon lòt zanmi m sa, li pa t konnen. Chans pou li, se kòmsi se pi bèl kote li te ka mande m pou m marye avè l. E se konsa li fè l, li mande m maryaj. E nou te fiyanse pou 7 mwa. Menm moman sa a mwen pè. Menm lè m ap mande Courtney èske l vle pwopoze m. Oh my goodness. Oh. Wi. Avan m ap bay Courtney blag la, m ap chèche l anvan. Kisa w sonje m te di? Anmwey, ou t ap mande m, oh, kisa w te di m ankò? Ou te di, se kòmsi li te bezwen asire ke m ap di wi. M ap di wi, l ap di wi. L ap di yon jan tankou, ou konnen m vrèman vle marye avè w, men m toujou pè w ap di m non. E m ap asire ke ou konnen m ap di wi. Kounya, l ap fè yon jan pou pran bag la. Paske l te pè! Ya. An gwo, bon, videyo a kòmanse twò long, se. Wi. Ebyen, se marye nou te marye nan. Kenscoff. Wi, nan Kenscoff, nan jiyè 2017. Avanzyè la, se premye jiyè, se te fèt maryaj nou, 4 an maryaj. E Wi, ebyen. Se kòmsi 4 an sa, se kòmsi se te 4 jou. Wow. Yeah, kòmsi se te 4 jou. Se kòmsi nou still nan lune de miel. Wi. Ebyen sa te yon bèl moman pou nou tou fè videyo sa, paske nou tou ap fete maryaj nou. Yeah. E mwen panse semèn pwochèn, nou pral fè yon bèl live de yon sijè maryaj. Wi, kòman pou yon maryaj dire, kòman pou yon maryaj fè plis tan. Wi. Ebyen, nou espere nou te renmen ti istwa sa. M panse nou te pale yon ti jan pi long ke sa nou te vle, men ou konnen lè de moun renmen, se just tan pase twò vit. Epi yon ti zwit bagay nou di, wi. Wi, wi. Ya. E m te swete nou renmen l. Bon, se te, se, an gwo, se sa ki rezime. Wi. E pa bliye pou pataje li, paske se pa yon live li ye, petèt anpil moun gen dwa pa ka, p ap wè l jan live papa te ye, paske live papa mwen, anpil moun wè l. E si nou vle kontinye wè videyo nou konn poste, nou bezwen swiv paj la. Yes. Yeah. Mèsi. Mèsi. E pase bòn fen sware. Yeah.